Nou nan Grandans nan peyi Dayiti e jodi a vwa nou vini wè travay Gates ap fè. Gates se yon asosyasyon k ap pèmèt jèn nan vil Jeremi jwe baskèt. Pandan tou y ap fè pwomosyon pou kesyon lekòl. Chak samdi maten, anpil jèn soti diferan kote nan vil Jeremi pou vini sou tèren sa a pou yo ka aprann jwe baskèt. E lè pa gen lekòl, yo la chak jou. Jodi a, vwa nou vin nan Jeremi pou konprann kòman inisyativ sa a te fè pran e kote yo vle al ansanm avèk li, e an menm tan tou kisa sa pote an plis pou jèn ki nan vil Jeremi. E se òganizasyon ke ki te nan kè m depi lè m te timoun. Paske depi avan m kite Jeremi an 96, m te nan asosyasyon jèn ki t ap travay pou fè dè aktivite ke granmoun yo pa vle fè pou nou. Epi, menm lè m pati laba, mwen etidye, m toujou gen nan lespri m ke m vle tounen vin fè yon bagay atravè spò. Se nan sans sa, ide sa te la depi lontan, men an 2010, apre tranbleman de tè fèt, m di ke kèt, m gen yon ide Gates ki ka ede jèn panse diferaman. M chita nan peyi etranje ke m t al etidye, m ap tann afè m fin bon pou m retounen, m di non. Baskèt se yon langaj inivèsèl li ye, menm sa n ap fè la, se menm bagay la y ap fè lòt kote. Se pa sèlman pou fè spò, se yon kote jèn nan kapab pran de desizyon, se yon kote ke l kapab konnen pou l travay avèk lòt moun, se yon enklizyon sosyal ke l ye. Ou gen tout kouch, moun ki gen kòb, moun ki pa gen kòb, elèv ki nan lekòl piblik, nan lekòl prive, yo tout fè pati de kominote sa e se sa ke m ap chache. Lontan, enben te gen yon gwo gwo pwoblèm isi nan kesyon de baskètbòl sitou. E anpil jèn te vle jwe men pa t menm gen balon, pa t gen ekipman. Gen anpil moun te konn deplase la pou y al jwe lòt kote, enben se ekipman foutbòl ke yo te konn prete. Aktyèlman kòmsi tout moun omwen gen yon ekipman ke y ap jwe. Si w ta mande lajenès kòmsi kisa sa pote, enben w ap tande tout di enben gen vrèman yon chanjman ki enòm. Oparavan, pa t gen anpil jèn, pa t gen anpil ankadreman nan vil la. De tanzantan, tanzantan, Gates ap pran nivo, o nivo eskolè, li mete espò, li mete entèskolè, entèskolè baskètbòl, li mete entèskolè volebòl, tou sa. Li mete tout moun, tout elèv nan anbyans an Jeremi avèk baskètbòl e handball. Avèk Gates, spò a pran yon lòt etap. Paske yon bagay pou yon chèf nan spò a ta fè, li pa fè l pou ta eseye òganize de entèskolè, entèskolè o nivo baskètbòl, foutbòl, li pa fè l, men Gates pran sa an chaj, tout sa, se enpòtan. Se manman m ki te vin la avan e manman m ki mete m nan Gates. Sa vle di se manman m ki vini, eksetera. Tout sa k ap fèt, yo toujou mete paran nou okouran, jis pou pa gen anyen nan dezòd, yo toujou fè sa an òd. Epi manman m pa konn ban m pwoblèm pou sa. E sitou, sa ede m tou pou bagay lekòl mwen, si m ta fè yon, tankou m pa fè gwo nòt, manman m di sa nan Gates, epi y ap di nou p ap ka vini ankò si w pa etidye, eksetera. Ke Gates se edikasyon ak spò. Nou gen yon pwogram nou fè chak ete. Nou rele l Education Summer, se yon somè a ledikasyon. Chak ane, nou chwazi 3 elèv nan chak lekòl ki fè mwayèn ki pi elve yo. Elèv sa yo vin patisipe nan yon somè edikasyon nou fè chak ane, chak ete pandan 2 semèn. Yo travay sou leadership, nou travay avèk yo sou entrepreneurship. Nou travay tou sou devlòpman kominotè. Li fasil pou idantifye ki pwoblèm ki nan yon kominote, men l pa fasil pou egzekite. Paske tout moun gen dwa, oh ok, se konsa m ta renmen Ayiti ye, men yo pa konn kijan pou yo fè l. So nou travay avèk yo sou devlòpman kominotè kote ke nou fè yo idantifye yon pwoblèm nan sosyete a e ki fason yo kapab fè chanjman e nou ede yo tou pou abouti avèk chanjman sa a. Timoun yo vin jwenn spò, yo vin plis enterese avèk lekòl yo, avèk spò, paske yo konnen avèk spò pa mache san edikasyon. Se pou sa Gates pran inisyativ la sou fason pou li amelyore timoun yo, evite al nan sak dwòl nan lari a. M patisipe davantaj, m pote konkou sosyal mwen avèk peyi an. E piske chak moun gon misyon, e chak sa m fè, men se sa m fè, menm si m pa fè yon goud ladan l, men chak lè m ap fè l, m ladan l, m avèk timoun yo, m santi m mye. Sa fè m anpil plezi paske m wè Gates. Se youn nan mouvman ki Jeremi ki fè anpil jèn plis anvi ale lekòl. Paske depi jèn nan konn jwe baskèt, li toujou anvi ale lekòl jis pou li vini. Epi sa lekòl lan tou l ap pote anpil bagay pou li paske l gen dwa vini l tèmine. Epi Gates fè anpil bagay pou mwen paske jis si pa t li menm m pa t ap janm parèt. M pa t ap janm rive nan etap sa ke m ye a. Li ban m fòmasyon tou, jis pou kijan pou m konpòte m nan vi a. Vizyon Gates se pou n gen yon Ayiti ki an sante, yon Ayiti ki edike, yon Ayiti k ap grandi e yon Ayiti k ap pwospere. Nou deside itilize edikasyon avèk spò kòm yon katalis ki pou abouti avèk vizyon sa a. Nou gen anpil jèn ke nou touche e m rete kwè ke travay sa a antanke moun Jeremi, antanke yon Ayisyen, m fyè e se yon travay ke mwen vle fè e m gen pou m fè nan tout depatman an e nan tout peyi Dayiti poukwa pa, menm si se pa mwen menm men m ka jwenn lòt moun nan lòt depatman ki ap fè menm bagay la, nou ka met ansanm paske se Ayiti nou bezwen voye moute, se pa Marcus Jean Louis, se Ayiti. So nan sans sa m kwè ke antanke moun Jeremi, mwen chwazi retounen lakay mwen. E m panse ke se yon inisyativ ki nòb e m trè fyè de sa.